La paix et grâce de Dieu soit avec vous, mes frères et sœurs, amis fidèles dans le Seigneur. Jodi ankò, se yon reyèl plezi pou mwen, a chak fwa ke m jwenn opòtinite pou m kapab pote oubyen pataje yon grenn vèsè ansanm avèk ou sou chanèl sa ki se Anvi pou Syèl. Nou konn se dezi chak grenn kretyen, chak grenn moun ki fè lapè avèk Kris, dezi yo pa lòt ke pou yo al nan syèl. Men, èske al nan syèl la se yon bagay ki fasil? Oubyen, èske al nan syèl la se yon bagay nenpòt moun pwale? Oubyen, èske al nan syèl la se yon bagay, sèl Jezi ki konnen kòman al nan syèl sa ye. Men, nou chak grenn kretyen, nou gen yon sèl desizyon, yon sèl anvi, se pou nou al nan syèl. Mwen kontan, mwen remèsye chak grenn sipòtè, chak grenn abòne ki fè chanèl lan kapab rive kote li la nan yon ti moman. Nou kontan lè w ban nou ti like sa, ou ban ti pous la, sa fè avè nou ankouraje pou nou travay pou ou. E nou vin plis kontan lè w voye je w adwat, ou wè ti bouton ki make abòne a, lè w peze l, ou peze ti klòch la, ou di Anvi pou Syèl, mwen renmen travay w ap fè a, kontinye konsa. E vèsè nou pou jodi a, nou pral jwenn li selon Aje chapitre premye, selon Aje chapitre premye, le vèsè 4. Aje chapitre premye, le vèsè 4, se la nou pral pale ansanm avèk ou, kote pwofèt Aje t ap rele dèyè pèp la pou yo bati tanp Bondye a. Jodi a nou pral pale de de faz, nou pral pale de tanp Bondye a pèp lan pa t konstwi, epi nou pral pale faz kote pèp lan t ap bati pwòp kay pa l pou l dòmi apre yo soti nan depòtasyon a Babilòn. Yo plis ap chèche kote pou yo pare kò yo, men yo bliye kay Senyè a. Se la nou pral pataje ansanm avèk ou grenn vèsè sa a, nou kapab pran kèk ilistrasyon pou nou konpare vèsè sa a. Nou kontan! Pa dekonekte. Rete la. N ap tounen, n ap pran yon ti poz lejèman. Mèsi, mèsi paske ou te asèpte rete konekte e rete fidèl avèk chanèl moman, chanèl tout peyi an ki se Anvi pou Syèl. Mezanmi, nou merite glwa, nou merite onè, nou merite lwanj, egzaltasyon, tout pou Senyè Jezi nou an. Tout pou yon sèl moun ki merite tout bagay sa yo, onè, lwanj, glwa, egzaltasyon. Kit nan bon tan, kit nan move tan, nou sipoze loure Senyè a. Nou sipoze di l mèsi pou tout sa l fè nan lavi nou. Pa bliye grenn vèsè kle chanèl sa se Jan chapitre 3 le vèsè 16. Se li ki vèsè kle chanèl Anvi pou Syèl. Li di Bondye sitèlman renmen lèzòm, li voye sèl pitit li an vin mouri pou nou. Se pa pou n pèdi non, men se pou n gen lavi. Moun ki mete konfyans yo nan li, yo p ap pèdi, y a gen lavi etènèl. Ebyen, n ap rantre tousuit pou ou anndan grenn vèsè an selon le livre Aggée, chapitre premye, le verset 4. Nou pral fè yon kout lekti pou ou selon Aje premye jiska w rive nan vèsè 4 la. Nan dezyèm lane reny wa Dariyis nan peyi Pès la, premye jou nan sizyèm mwa, Senyè a te bay pwofèt Aje yon mesaj pou Zowobabèl, pitit gason Cheyaltyèl la, ki te gouvènè peyi Jida a, ansanm ak pou Jozye, pitit gason Jozadak la, ki te gran prèt lè sa a. Men mesaj la Senyè ki gen tout pouvwa a pale, men sa li di, Moun yo ap plede di, 'Se poko lè pou yo bati kay Senyè a.' Se poutèt sa, men mesaj Senyè a te bay pwofèt Aje pou pèp la. Vèsè 4. Kijan nou fè pa wont rete nan gwo kay nou byen alèz epi nou kite kay Bondye a tou kraze? N ap pran vèsè 5 la pou di, Bon, Kounye a, men sa Senyè ki gen tout pouvwa a di, Kalkile byen sou sa k ap rive nou la. Kalkile byen sou sa k ap rive nou la. Se yon pwen fò ankò. Pwofèt Aje vini apre 100 tan. 100 tan apre Nawoum avèk Abaki, Sofoni, moun sa yo te la. Se apre moun sa yo Aje vin parèt. Ebyen, Bondye sèvi dirèkteman avèk pwofèt Aje pou l bay pèp Izrayèl la mesaj sa a. Se ki mesaj ke li? Apre dezobeyisans pèp Izrayèl la, Bondye te asèpte oubyen te pèmèt, se nòt m ap ba w la wi, yo te depòte pèp sa a pou yo t al avè l Babilòn. E la yo t al nan esklavaj. Ebyen, pèp la te gentan retounen lè Aje vin jwenn pèp la. Epi Bondye di pwofèt Aje, men mesaj pou bay pèp la pou mwen. Aje ap rele dèyè pèp la pou yo kapab konstwi tanp Senyè a. Apre pèp la fin retounen, pèp la lage l nan rak nan bwa, l al chèche bwa pou l fè kay pou yo dòmi. Paske yo pa ka dòmi deyò a. Yo pa ka dòmi nan lari an. Yo pa ka dòmi nan kafou. Yo pa ka al dòmi nan yon simityè. Men fòk yo konstwi kay pou yo kapab rete. Men, pèp la pa janm sonje ki moun ki soti avèk yo nan esklavaj kote yo te ye an pou l tounen avèk yo nan peyi a. Pèp la te manke konesans pou l te wè se Bondye ki vin avèk yo, premye sa yo te gen pou fè se te bati oubyen konstwi tanp Senyè a. Paske Labib fè n konnen kò nou se tanp Sentespri Bondye, men, dans un premier temps, Senyè a te toujou gen yon kay apa kote yo fè ofrann pou li. Kote pwofèt oubyen prèt yo te konn al fè sakrifis pou Bondye. Epi, nan vèsè 4 li di, Kijan nou fè pa wont rete nan gwo kay nou byen alèz, epi nou kite kay Bondye a tou kraze? Pèp la konstwi se de bèl kay pou yo rete, epi pèp la santi li alèz. Men yo kite tanp Senyè a tou kraze atè. Epi Senyè a bay Aje mesaj sa a pou l bay pèp la. Epi jodi a, nou menm, nou p ap di w pou konstwi kay pou Senyè a. Men nou ta vle pito ke w konstwi kè w ki reprezante tanp Senyè a pito. Tanp sa a, li pa yon tanp ki pwal, ou pral achte materyo, ou pral achte siman, ou pral chèche bwa, ou pral chèche klou pou w konstwi tanp sa a ki se kè w, ki se kò w an jeneral, pou Senyè a. Pèp la pran konsyans pou y al bati tanp Senyè a, men e ou menm maten sa a k ap koute mesaj sa a, èske w ap pran konsyans pou chanje fizi w zepòl pou w kapab konstwi tanp Senyè a? Tanp Senyè a kraze anpil paske ou lage l nan bwè kleren. Tanp Senyè a kraze paske w nan fimen sigarèt. Tanp Senyè a kraze paske w nan kenbe moun nan kè. Tanp Senyè a Tanp Senyè a kraze de tout fason, de tout manyè nèt. Èske jodi an ou pa ta vle pran desizyon w pandan Aje t ap rele dèyè pèp lan pou yo kapab konstwi tanp Senyè a? Bondye di pèp lan, nou travay anpil, men nou rekòlte ti kal. Bondye di pèp lan, nou manje anpil, men vant nou pa janm plen. Mwen menm avè w, se vre, pafwa nou fè de djòb. Nou travay lajounen, nou travay lannuit, men prèske sa pa itil nou anyen. Nou dwe kay, pitit nou ap malad, nou pa ka gen yon bon bagay nan pye nou, madanm nou nesesite, pandan n ap fè de djòb alafwa. Men poukisa? Se nou pa asèpte konstwi tanp Senyè a avan tout bagay. Konstwi tanp Senyè a yon lòt fason ankò. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou pa nan travay, nou di Senyè a, si w fè m jwenn yon travay, premye kenzèn m touche a oubyen premye mwa m touche a, m ap bay li kòm ofrann pou ou. Ala l soti nan kè w. Epi, m pral vin avè w dirèk pou nou gwo rezon ki fè w pa akonpli avèk Senyè a wi. Ènmi an vin mete yon pwoblèm devan w, kòb la poko rive nan men w, li gentan prèske fin gaspiye. Kounye a w di wa gentan nan lòt kenzèn wa fè sa pou Bondye. Tanp Senyè a kraze. Ebyen frè m, Senyè a tou prèt pou l ede w, pou l leve w nan eta ke w ye a. Men il sifi ke ou rekonstwi tanp li a avan. Nou p ap pale nan faz kote w legliz, w ap fè bèl dekorasyon lakay ou kote w dòmi an se vre, epi tanp Senyè a kraze. Nou poko rive nan faz sa. N ap vin avèk faz sa. Men la, Senyè a vle w rekonstwi tanp li a avan. Tanp li an ki se kè w, ki pa lòt ankò. M swete ke grenn vèsè sa fè yon travay nan lavi w. M swete grenn vèsè sa ale lwen, ke w pataje videyo an avèk yon lòt moun, pou l kapab ede l pou l rekonstwi tanp Senyè a. E konsa Senyè a li menm, l ap fè gran bagay nan lavi nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke l fè wout nan lavi w. Se te Anvi pou Syèl ki te di chak grenn kretyen, Tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.